Salut téléspectateurs, bienvenue à édition Télescopie nou jodi an. Avèk nou 2 envite ki pral fè yon ti konvèsasyon avèk nou autour de santé, non sèlman ti teknik, ti estrateji, ti konsèy pou nou kenbe sante nou djanm, men tou n ap pale de yon peryòd ke nou rele peryòd denskripsyon ouvè, open enrollment, pou tout yon seri de moun ki genyen Medicaid e ki nesesèman oblije antre nan yon pwogram managed care. Donk, nou konnen ke, pa egzanp, nan sant la, nou wè anpil kliyan ki vini avèk anpil kesyon sou kisa managed care lan ye, poukisa pou yo chwazi chak ane, poukisa yo voye papye sa yo ba yo chak ane pou yo chwazi. Donk, emisyon jodi an, se pou ede nou konprann pi byen sa tout bagay sa yo reprezante, men se sitou, ankò yon fwa, avèk entansyon e objektif pou nou vrèman konsève, pwoteje sante nou, fè tout sa ki bon pou nou, pou nou ret anfòm e an bòn sante. Donk, envite sa yo, m ap pale de doktè Danel Sedan, yon envite ke nou wè isit lan deja, nou resevwa isit lan nan Teleskopi, men ke nou tande un petit peu nan radyo atravè kominote an. Epi Bernard Guiteau, ki afilye avèk klinik Borinquen. Borinquen se youn nan patnè nou nan sant la. Ansanm, nou fè anpil travay otou de edikasyon sante, e an tèm de asire nou ke moun gen aksè a swen ke yo bezwen. Donk, se ekip sa ki pral ede m fè konvèsasyon sa jodi a. Mesye, byenvni. Se yon plezi pou m resevwa nou tou de nan Teleskopi jodi a. Doktè Sedan, welcome back. Long time no see. Nou konnen se kay nou. Se trè byen, se trè byen. W ap fè jèn jan. Ou twouve w byen fre, se trè byen. Mèsi. Bernard, ou menm tou, mèsi pou aksepte envitasyon an. Pafè. Donk, nou pral raple telespektatè yo, premyèman, ke, bon, Doktè Sedan, tout moun konnen w nan tout, m pa di tout emisyon radyo, an nou di tout aktivite, an nou di anpil aktivite, anpil aktivite nan radyo an patikilye, otou de kesyon ki gen rapò ak sante, men tou, otou de kesyon ki gen rapò avèk politik nan kominote a, pa vre? Bon, nou ta kapab di tout sa ki ta brase bil kominote a. Brase bil. Men si w ap brase bil mwen, sa pa fè m plezi. Se de bagay ki N ap soulve bagay yo. Alò, se bagay ki boulvèse. Ah, non, si w brase bil moun yo, w ap boulvèse yo. Paske w konnen, menm ou menm konn sa, e lè n ap fè edikasyon, se yon bagay de longue haleine, e w p ap janm. Mwen menm, m toujou di ke n ap toujou kontinye fè edikasyon jiskaske nou rive sou dènye grenn frè avèk sè nou pou konprann ba yo pi byen. Paske lè moun yo pa konprann ba yo, yo pa konn ki desizyon pou yo fè. Epi yo trè souvan, yo pyeje, nenpòt moun ka vann yo nenpòt manti, rakonte yo nenpòt koze, epi yo kwè, yo vale l, epi yo fè move chwa. Pa vre? Toutafè dakò avèk ou. Brase bil, n ap kontinye fè l. Bernard, m byen kontan ke w avèk nou jodi an. M kwè se premye fwa ke ou vin sou Teleskopi. E m swete ke se pa dènye fwa. N ap toujou reponn a nenpòt ki lè ke w envite nou. Ma premyè choz dabò, m ap mèsi ke w envite n a sant la. Trè byen. M te toujou ap swiv li. N apresye vrèman asistans ke w ap bay a kominote ayisyèn nan sitou. E mwen menm, nan Borinquen, n asiste kominote ayisyèn nan, e klinik la menm asiste pratikman tout kominote yo. Se sa, nou gen yon fòt popilasyon pasyan. Nou gen yon fòt popilasyon pasyan ayisyèn, nou gen latino, an menm tan, e ameriken tou. Se sa, se sa. Donk, nou la pou n asiste yo, pou n gide yo nan chwa medikal yo, e reponn a kèlkeswa kesyon yo genyen, e sòti yo nan enpas ke yo genyen ki oblije yo chwazi nenpòt ki bagay ke yo pa vle. Trè byen, trè byen. Donk mentnan pou n kòmanse avèk ti konvèsasyon nou jodi an, ann mete telespektatè yo nan ben emisyon jodi an, tèm emisyon an, se kesyon sante. Pa vre? Nou tande tout kalite pwovèb kreyòl, pwovèb lakay ki di w sante se pi gwo richès, si w pa gen sante, ou pa gen anyen. Gen tout yon seri de ti M di l, pwovèb ki raple moun ke sante nou se pa yon bagay ke w dwe plezante avèk li. Doktè Sedan, antanke medsen, kòman ou menm ou ta di telespektatè, kisa w ta konseye yo, oubyen kisa w ta di yo ki lye a sante yo, a pwoteksyon sante yo? Bon, anpil fwa moun yo panse, lè yo wè sante, yo jis panse ke se pou yo al wè yon doktè, pou yo konsilte pou tansyon, pou sik. Si yo malad. Sètadi ale wè doktè lè yo malad. Ok. Tandiske lè w ap pran sante a, ke Òganizasyon Mondyal de la Sante menm defini w, li pa pale w sèlman de sante fizik, li pale w tou de sante mantal. Absoliman. Paske nou toujou di si tèt la pa byen kanpe, kò a pa byen. Donk, anpil fwa, mwen menm, menm emisyon m konn ap fè, Moun yo konn rele sèlman yo panse se kò yo pou yo al tcheke, èske kè yo byen. Men yo pa panse pou zye yo tou. Yo pa menm panse pou yo wè yon psikològ gen de lè, pou yo ka konnen kijan yo panse, kòman yo reyaji, ki reyaksyon kò yo. Epi dezyèmman, gen konpòteman moun nan. Si w santi konpòteman an ap chanje, se ke èske se mantal la k ap atake. Donk se sa ki fè ke pafwa doktè fanmi ou konn ba w de ti tès pou fè, pou l wè egzakteman kòman w reyaji mantalman. Gen de lè doktè a k ap fè yon ti dyalòg avè w, w pa konn pou ki rezon. Se gade l ap gade. L ap teste, l ap tcheke. L ap teste kòman w behavior, kòman konpòteman w ye, de tèl sòt ke pou l konnen èske pou l voye w al yon referans. Se sa. Donk, an jeneral, sante a se jan tout kò fonksyone, jan n te ka defini l, jan yo mezire li, de fason pou tout bagay a pwen. Nou pa ka di a pwen totalman, men nou ta ka di li an mwayèn a pwen pou pèmèt ou fonksyone. Alò, pandan ke w ap di sa, m ap sonje a machin ou, otomobil nou, pa vre? Tout moun ki gen machin konprann trè byen ke, monchè, fò yo met gaz, fò yo tcheke lwil, gen tout yon seri de ti tchèk pou yo fè nan machin nan avan ke machin nan bay pwoblèm. Hein? Donk, kò imen an, hein, kò pa nou, se, si w pa, si w ap fè, si w pa aplike menm apwòch sa a, sa, kò sa ap kanpe, l ap kite w nan wout. E lè l kite w nan wout, se anba tè l kite w, pa vre? Bon, alò, se yon fason mentnan, Guito, pou m mande ou menm, Bernard, eskize mwen, kisa ke w ta, kòman w ta reponn, kisa w ta di yon telespektatè, ki konsèy ou ta ba li, ki gen rapò a konpòteman ke w ta sijere l genyen pou yon sante ki sèn, yon bòn sante, yon sante ki djanm, etsetera? E m panse ke doktè a reponn yon gwo pati nan kesyon sa a, e m ap eseye fè yon ti elabore l tou piti. E nou soti nan yon kominote ayisyèn ki pa t gon abitid al kay doktè. Wi, wi. Wi, paske n al kay doktè sèlman Sèlman lè nou bezwen. Lè nou santi yon doulè, lè nou gen yon tèt fè mal. E lè konsa, se lè ke yo pa jwenn yon medikaman sou plas, yon fèy, yon te pou yo bouyi. Epi lè sa, yo pa gen, yo pa anvi al kay doktè paske doulè a gentan pase. Men yo pa konnen ke sa gen lòt konsekans l ap vin aprè. Donk se konsekans sa yo k aprè ke lè yo vin dekouvri l ki fè yo fè yon depresyon nèvez nan ka de movèz konpòteman oubyen de yon lòt konpòteman, yo vin fè yon kriz kadyak apre sa paske yo te toujou gen tansyon yo pa t konnen, yo pa t kontwole l. Donk li enpòtan ke ou fè yon swivi. Doktè a sot di yon bagay la ki trè enpòtan, lontan nou te rele li nan peyi pa nou medsen fanmi. Men bò isi an, yo rele l primary care. Donk, se pou nou toujou pran abitid, menm si n pa gen anyen, pase yon fwa nan ane a, kontwole tansyon nou. Nou mèt panse n jèn. Nou gen yon bann lòt bagay k ap afekte nou. Gen nouvèl n ap suiv, nou gen yon lòt bagay k ap jwe sou emosyon nou, ki ka ban nou strès, ki ka koze nenpòt ki maladi. Donk, li trè enpòtan pou nou toujou kenbe nan tèt nou, fè n fè yon swivi medikal, fè n toujou al kay doktè. Pa gen yon kesyon de travay ou pa gen tan. Aktyèlman, gen de paran ki di yo pa gen tan pou mennen menm yon timoun vin wè doktè. Alò, se paske yo kite travay lan, orè, aktivite, vin pran priyorite sou sante an. Egzak. Wè, e m ap di sa, m konnen ke pafwa, m koupab de sa tou. M gen dwa di, a, il faut que m al kay doktè, wi. Men si m pa malad, m ap di, ok, m gon reyinyon la, demen maten, bon, m p ap ka al kay doktè. Men, definitivman, il faut que nou tout deside ke sante nou se priyorite a. Pa vre? E ou sot mansyone yon bagay afè de machin, veyikil nou, lè l manke lwil, lè l manke dlo, lè l manke nou mete l avan. Sante a se diferan. Sa n pa ba li an, lè n vin remake l, nou pèdi l nèt. Wi, wi, wi. Donk li pi grav ke machin nan. Donk m panse ke fè moun yo pran sa an konsyans pou yo wè si yo ta. Alò ti referans machin nan, se paske m konnen moun tèlman abitye fè sa. Yo veye sa nan machin yo, men yo pa veye sa nan kò pa yo. Nèspa? Pyès de rechanj machin nan trè byen pou ranplase, men pa pou kò an. Wi, se sa, se sa, se sa. M panse ke ou te byen pale. Wi. Paske lè nou desann, nou pase kle a fè wi, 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 wi. Tout suit. Wi, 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 wi. Premye sa w fè, la chèche yon mekanisyen. Wi. Egzak. Wi. Donk, se menm bagay kounye a, tankou Bernard sot di, lè nou, lè kò nou fè wi, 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 gen de lè se dòmi w leve ou pa, se dòmi w dòmi ou pa leve. Egzak, egzak. Se trè byen. Donk, fè yo antre, fè yo kòmanse antre sa nan koutim yo. Donk, se sa ki pou yo konnen ke sa k sante yo, sante a se yon mo ke yo defini pou yo globalize kòman ke ou dwe santi ou fonksyone, pou mete ke, pou tansyon a pwen, pou yo fè tès medikal yo, pou zye w k ap gade a, Paske l gon sèten tan, vizyon ap bese. Wi, avèk laj, avèk laj li bese, se nòmal. Kesyon dantis, gon lè kanmenm w ap pèdi dan, fò w al wè doktè, dan an fè w mal. Menm timoun piti a, hein, li kòmanse pèdi yon seri de premye dan l yo. Lè w kòmanse nan adilt, kanmenm gon seri w ap pèdi. Donk se pou montre w ke ou bezwen tcheke sa. Donk, apre sa, ou gen menm do, moun nan di, oh, dòk, m gon doulè nan do. Men l pa janm al wè yon doktè pou l tcheke kò li, èske l ap pran gwosè, bagay sa yo, li vin pi gwo, ou gon koub ki fè nan do, donk sa ba w pwoblèm. Sitou kounye a, alimantasyon nou tèlman chanje, nou pa manje sen jan n te konn manje lontan, nou manje tout kalite. Se sa k sante a. Sante a se yon globalite ki pran tout kò an jeneral pou tcheke yo youn apre lòt, e lè yo tout, tankou m sot di la, plizoumwen a pwen, ou ka di, a, monchè, m an bòn sante. De tout fason, konvèsasyon jodi a, se pou jisteman mete telespektatè yo nan ben enpòtans sante an nan sans sa, men sitou mentnan, yn fwa ke yon moun gen asirans sante, ke asirans lan se Medicaid ke w genyen, oubyen Medicare, oubyen KidCare, oubyen yon asirans ki sot nan konpayi prive, ebyen, ou gen yon konpòtman pou genyen, sitou lè w gen asirans. Gen de moun, ankò yn fwa, I'm guilty of this, menm lè m gen asirans maladi, pafwa, amwen ke m vrèman pa santi m bon, fò m vrèman reflechi pou m di, fò m fè sa, mezanmi, paske mwen di telespektatè yo sa twò souvan pou m pa pratike sa m ap preche. Pa vre? Donk, m di bon, il faut absolument que nan mwa sa, m al fè tout chèk anyèl. Ok? Men petèt ke m ka pèmèt mwen gen konpòtman sa, paske petèt sante m pa pi mal. Ou konprann? Men si m te yon moun ki te petèt fè tansyon, si m fè sik, si m gen lòt pwoblèm, m t ap oblije al ka doktè regilyèman. Men, pwen ke m ta pral fè an, se ke gen de moun ki gen asirans, ki pa al ka doktè, pou diferan rezon. E lè nou retounen de premye brek lan, nou pral pale un petit peu de rezon sa yo. Epi, n ap eseye fini emisyon jodi an avèk tout enpòtans pou moun konprann chwa ke yo dwe fè lè, pa egzanp, konpayi ki jere sante yo, the managed care company, kontakte yo pou di, ok, men nou nan peryòd enskripsyon an, il faut que ou renouvle avèk nou oubyen ou chwazi yon lòt moun. Donk, kite n al pran yon poz, epi lè n tounen, n ap eseye fè tout sa nan emisyon jodi a. Gen anpil sou pla a. N ap tounen toutswit. Alo zanmi mwen, non mwen se Ernst Louis Jacques. Nan tout plan Medicare Advantage ki nan Florida, se Humana ki gen plis manm. Epi, li ofri yon plan ki pa fè peye kòb pa mwa. Vizit nan klinik doktè, asirans pou lopital ak medikaman preskripsyon, ak transpò pou mennen w kay doktè. Avèk anpil lopital ak anpil doktè pou w chwazi. Rele Humana! Humana se yon bon zanmi. The most important 20 minutes of your day is spent reading to a child. Make books a part of your family's daily routine. Point to and talk about the pictures. Ask your child to repeat the words. Answer questions. Talk about it. 10 o'clock. Hey, that's really good. Enjoying books together now helps children read to learn as they grow, ensuring success in school and in life. But their success depends on you. Don't let the children in your life become a statistic. For more information, visit thechildrenstrust.org. The Children's Trust Helpline, kòman m ka ede w? Pitit fi m bezwen gen pi bon nòt lekòl. Pitit gason m bezwen suiv egzanp yon moun ke l respekte. Mwen pa kapab kontinye fè tèt mwen sa. Si w lakay ou, make 211. Si w ap rele nan yon sèlfòn osnon yon telefòn piblik, make 305 631 42 11. N ap koute w, n ap konprann ou e n ap ka ede w nan nenpòt pwoblèm ou genyen. 211, The Children's Trust Helpline. Nou de retour, telespektatè, avèk Doktè Danel Sedan e Bernard Guiteau. N ap pale de sante nou, n ap pale de enpòtans pou n itilize asirans maladi oubyen asirans sante lè n gen sa, pa vre? Donk, avan poz lan, m t ap di ke gen anpil moun, menm lè yo gen asirans, yo pa al ka doktè. Nan eksperyans pa nou, ki rezon? Bon, m ta ka di se yon parès. Wi, m sot dakò ke m ladan l. Se yon parès, nan ekip parès la. Gen moun m konn temwen menm, lè m ap pale avè yo, yo di m dòk m gen yon pwoblèm, epi m di ou pa gen asirans? Yo di oh m gen Medicaid wi, m gen Medicare wi. Dan ap fè yo mal wi. Yo gen yon doulè nan dan, sa k pase tankou Bernard sot di la, yo chache yon ti yon ti jiwòf, y ap chache, men yo pa ba l yon dantis. Oh dòk m pè machin nan. Wi, men tandiske yo pa gen pwoblèm pou yo peye. Men sou se pwen, m ka bay fi yo anpil kredi ke gason parèy mwen. Fi yo pa neglije sante yo. Lè w se wè se jou pou yo leve pou yo al wè doktè yo, yo p ap jwe ak sa. Tandiske gason yo pa janm gen tan. Yo la, e se sa k fè ke m gen yon zanmi m, e bon, misye sove de jistès, se yon gason li ankò, se yon doktè, Ou wè li, parèy mwen, misye fè prèske 2 zan, li pa janm wè yon medsen. E lè yo resi wè, lè l al wè yon doktè, l al fè yon tès, yo dekouvri yon kansè pwostat lakay li. Ou wè li? Donk, se pou nou montre w ke pafwa, tankou w sot di la, n ap preche bagay la, men nou pa aplike l. Donk, monchè, mwen menm m pa kache di w, mwen m se yon nèg ki wè medsen m. M se medsen, men m wè medsen m chak ane regilyèman. Good. Si pou m ta gon bagay, se between, sa vle di antre lè m te wè l la e de fwa m pral wè. Paske ou konnen, asirans lan peye yon egzamen anyèl pou ou, gen tout bagay. Sepandan, si w al wè doktè, si w gon pwoblèm, ou ka retounen kay doktè otan ke w kapab. Se sa, se sa. Men fi yo, fi yo menm pa neglije. M pa ka m fè eksperyans de sa. Gason ap di, ah, monchè, m pral travay, m pa gen tan. Fi yo di, ah, y ap rele. Dayè, Leta, alò, eskize, règleman travay ou ba w dwa pou gon jou pou al kay medsen. Wi, byen si. Byen si. Alò, lòt pwen ke m te vle fè, se ke mwen remake ke gen de moun, menm lè yo gen asirans maladi an, piske gon yon seri de co-payment pou yo peye, pafwa yo mize sou kesyon, ah, monchè, m pa pral bay 50 dola, m pa pral bay 100 dola. Yo chwazi pa ale akoz de sa. Èske nou wè sa nan eksperyans nou? E mwen pèsonèlman, mwen wè sa nan eksperyans yo. E m pral eseye soulve tout ka yo. Nan premye ka, se nan ka moun ki genyen asirans e sa yo rele HMO yo, ki soti nan MMA pwogram nan, nan pwogram Medicaid lan. Yo gen Medicaid, yo gen asirans lan trè lontan, men yo gen yon abitid, yon klinik yo konn ale. Lè yo resevwa e lèt ki di yo ke fè yo fè chwa de yon asirans, yo pa fè swivi a lèt sa a. Yo pa menm ouvri lèt la. Yo pa menm ouvri l. Donk, lè yo vin resevwa kat la apre 30 jou ke yo te sipoze kòmanse fè seleksyon an, yo resevwa kat asirans lan yonn, ke yo pa t konnen ke yo ta pral chanje asirans yo. E asirans se yon bagay ki chanje chak ane. Chak ane. Ou gen dwa chwazi rete avèk menm konpayi. Menm plan an, egzakteman. E kounye a la, yo jwenn yon non doktè sou kat la ke yo pa abitye avè l. Wi. E ki lwen. Ki lwen. Ki nan yon adrès ke yo pa abitye, donk yo panike, yo pa konn sa pou yo fè. Li pran yo anpil tan pou reyalize ke se si yo gen yon pwoblèm, kounye a y ale nan klinik ke yo konn ale a, yo di yo ke, oke, doktè sa a se pa doktè m, ou ka chanje l. Alò, fè m di moun yo, lè yo resevwa lèt sa a, pa vre? Yo gen 30 jou pou yo reyaji avèk lèt sa a, pou yo chanje l oubyen pou yo chwazi yon plan ki genyen nan lis plan ke yo voye ba yo an. Apre 30 jou an, si yo pa chwazi l, yo chwazi yon plan pou yo. Wi. E lè yo chwazi pou ou, ou bloke avèk plan sa pandan 1 an. Wi, men ou gen jiska 90 jou Pou chanje l apre dat efektiv plan an ke w ka chanje l. Ok. Wè, donk ou gen 90 jou adisyonèl. Egzakteman. Se apre 90 jou la ke l bloke kounye a pou 1 an. Dakò. Men nan 1 an ou pa ka chanje asirans lan. Men ou ka chanje doktè a. Ou ka chanje doktè a nenpòt ki lè, almanit ke ou poko janm al wè doktè a nan mwa a ke ou pral chanje l la, non doktè ki sou kat la, depi ou pa janm ale ou ka chanje doktè a nenpòt ki lè. Sa se pou moun nan konnen sa. Donk depi l vle al nan klinik la, se annik leve l resevwa kat la, l ale nan klinik la, menm si l pa chanje asirans lan. Pa egzanp, kankou Borinquen, nou resevwa pratik, nou pran tout asirans ki nan lis MMA an nèt, nou resevwa tout, except Humana. E donk nenpòt lè ke moun nan vin avè l, jis rele asirans lan, yo chanje sa yo rele primary care la. Ki doktè, n ap di l an kreyòl, doktè fanmi an, paske doktè sa a, se li ki pou al analize tout sa moun nan genyen, ke l timoun, ke l granmoun, se premye doktè a. Epi kounye a li ba w, egzakteman. Si w bezwen al wè yon lòt doktè, yon espesyalis ki andeyò de klinik lan, yo ba w yon referans, yon referal pou al wè doktè sa. E se primary care lan ki ba w referal la. Se primary care lan pou ba w referal. Se li ki esansyèlman kowòdone tout bagay. Tout swen ke w ta ka bezwen. Mentnan, ou vle ajoute yon bagay, doktè Sedan, avan ke m avanse nan kesyon managed care la? Bon, sa m te vle di ankò, sou menm pwoblèm sa yo, doktè yo ba ou a, fò w ka presize tou, pafwa yo ba ou doktè panyòl. Ke m wè yon ka konsa, yo pa konn pale panyòl, yo voye yon doktè ale a, e kounye a la, se yo vin plenyen, yo toujou vin kote w pou plenyen. A wi, a wi. Se pa sèlman, bon pakèt travay n ap fè, menm jan avè w, nan sektè. Donk kounye a, se mwen menm k ap oblije rele, pale pou moun yo, ou konprann? Bon, nou oblije, paske se nou k pou ede yo. Se sa. Men se yon gwo pwoblèm ankò. E gen yon lòt bagay ankò ki defini lè w pale de kopèman. Gen de lè yo pa okouran konbyen kòb pou yo peye. Lè yo vini, pafwa se yon 15, 20 dola, yo pa genyen l. E ò, doktè yo di w kareman kopèman an se pou peye l davans. Anvan menm yo konsilte w, fò w gentan peye kopèman an. Gen doktè k pap wè w si jamè ou pa ta gen lajan pou peye. Donk yo pa konprann ke asirans lan tou, ke si se bagay, kòm nou pral pale de Medicaid, Medicaid se yon bagay yo bay moun ki pa gen mwayen ditou. Wi, sa ou ta ka rele moun a reyèlman a revni, a revni trè ba. Trè ba. Trè ba. Donk moun sa yo se yon asirans gouvènman li ye. Donk ou pa gen bagay ladan li, depi doktè aksepte Medicaid, ou pa gen pwoblèm. Se sa, ou pa gen kopeman. Wi. Men mentnan, si ou pral pale de lòt asirans kote w ap travay yon kote, fò moun yo konnen ke yo mete 50 pousan nan lajan an. Si asirans lan koute 100 dola, kote w ap travay la pran 50 dola sou ou, li menm li met 50 dola. Pou l peye 100 dola a pou ou. Donk sa vle di ke ou menm ou patisipe lan pèman an. Donk pou ki rezon ou pa ka ale? Donk se kòmsi se yon lajan w ap bay pou gremesi. Donk moun nan kontan tou pou di, a monchè l rale pòtfèy li, l montre l gen tout asirans, epi li soufri, l malad. Alò, ou sot fè yon pwen ke, pa egzanp, Medicaid se yon pwogram asirans gouvènman. M vle atire atansyon telespektatè yo ke Medicare tou, se yon lòt pwogram asirans gouvènman, se yon pwogram ki la pou moun ki gen 65 an e plis, men ki te travay nan peyi an. Ou travay omwens 10 an, ou kontribye, ou peye taks ou, ou gen sosyal sekirite, w ap gen Medicare. Medicare, Medicaid, KidCare, tou le 3 se de plan ke gouvènman an sibvansyone. E lè nou di sa, se pa, nou pa vle di ditou ke se de move plan. Dayè, gen anpil moun k ap tann pou yo elijib pou yo gen Medicare. Donk, asirans prive yo, konpayi prive yo, trè souvan, yo fonksyone plito sou mache prive a. Sètadi konpayi prive, e menm konpayi piblik tou, kote, jan w sot eksplike la, anplwayè a peye yon pati, anplwaye a peye yon lòt pati. Ok? Tout, toujours est-il ke menm lè moun, gen anpil moun ki gen asirans, kèlkanswa fòm asirans ke yo genyen an, yo pa sèvi, yo pa maksimize valè asirans lan. Hein? Yo pa maksimize l paske pafwa se konprann yo pa konprann. Hein? Yo pa konprann fenomèn co-payment ke w ap pale la. Yo pa konprann fenomèn chwazi yon primary care ki pou fè tout kowòdinasyon an pou ou, paske dayè gen de espesyalis ki p ap wè w san referal your primary. N'est-ce pas? Donk, gen eleman mank konpreyansyon sa a. E ou konprann ou son, ou la depi kèlke tan nan travay sa, ou konprann sa, e se, li pa fasil. Fò n dakò ke menm nou menm ki ap travay nan domèn sa, nou, anfen, a la long, nou fini pa konprann li byen pou n ka eksplike l. Men se pa yon bagay ke w te konprann toutswit, non. Sa nou di. Wi, definitivman. Non, se pa yon bagay ki fasil, paske mwen, m travay anpil nan kesyon bay asirans. Ke se asirans se komèsyal, m ta ka rele l, ke se bay Medicaid oubyen Medicare. Gen, ou konnen fò al nan konpitè pou tcheke. Gen de lè se rele pou ap rele konpayi an, konpayi asirans prive a, fò l bay otorizasyon, sitou si moun nan vin nan yon, wè yon doktè, tankou Bernard sot byen di. Si l al wè doktè kareman, li te konn ale kay doktè Jipsi, epi yo voye ba li doktè Bèna. Ò l pa abitye a doktè Bèna. Kounye a l oblije retounen bò kote w. Kounye a pou w wè l ou menm, lè w wè yon malad, fò w touche. Fò w touche tou. Paske w pa ka fin wè malad la, ou pa ka touche. Ò si ou pa gen otorizasyon avan de doktè Bèna ki sanse doktè fanmi li ki pou ba l otorizasyon pou pèmèt ou menm ou ka wè l, donk ou p ap ka wè l. Se sa. E se sa, gen de lè moun yo konn vini kote nou, nou oblije pandan yo chita la, pou n rele asirans lan, e gen lè asirans lan di wi, ou p ap ka, m p ap ka ba w otorizasyon an kounye a, sa ap pran m yon semèn, sa ap pran m 2 semèn. Donk, vwala ke moun nan, li pa janm konnen sa. Wi. Donk, son, oubyen li pran tan pou l konprann li. Donk, otorizasyon sou, anfen, sa k rele referal lan, son, mwen remake ke son pwoblèm. Son lòt. Dediktib lan se yon pwoblèm e co-payment lan se yon pwoblèm. Fenomèn dediktib lan, sa, Sa non, sa se, nou antre, non, non, nou antre fon nan plis asirans prive, paske pa bliye ke nan asirans ke n ap pale, nou n ap eseye kouvri an, ki se Medicaid avèk MA, nou fon ti sou l tou piti. Nou oblije. Paske si moun antre nan domèn sa, nou Nou pa p rete twò lontan, men fò n eksplike dediktib lan, rapidman. Dediktib lan, kisa l ye? M ap eseye di l an trè pe de mo, paske moun yo yon ti jan trè, trè, trè pèdi. Sitou nan o nivo asirans ke moun yo al pran nan sou mache prive a, sou marketplace la, sou mache prive a. Sa k vin rive lè moun nan al pran asirans sa, li gen enpresyon ke l pa peye asirans lan. Wi. Ok, fè moun yo kòmanse retire sa nan tèt yo. Pa gon moun ki pa peye asirans, men lè w pa genyen, w peye chak mwa. Gon moun ki peye l pou ou. Kijan w peye asirans lan, se yon avans yo ba w sou taks ou. Right. Ou pa pral jwenn kòb sa ankò. Right. Se kòmsi yo pran kòb ke w peye taks lan, olye ke yo retounen l ba ou nan fen ane a, yo pran l, yo peye yon pati nan asirans lan pou ou. Donk, ou menm, si olye ke w al pran yon asirans, ou peye yon ti kras kòb anplis pou w ka jwenn yon meyè sèvis, ou pran yon pwodui, yon meyè pwodui, ou pran li. Sa pa vle di ke asirans ki gen anpil dediktib lan, se pa yon bon pwodui, non. Sa depann kounye a. Li pa pou pòch ou. Se pa pou pòch ou, men sa depann de bezwen medikal ou. Sa depann de bezwen sante ou. On moun ki jèn, ki pa pral lopital tout tan, li ka pran yon asirans konsa. Paske l pa gen pou l al kay doktè, l konn fè 1 an, 2 zan l pa al kay doktè. Ou sot souve ka sa, jèn yo pa renmen al kay doktè. Men yon moun ki yon ti jan avanse an aj, ki prèske kankou laj pa m, m p ap di l non, ki bezwen al wè doktè omwen chak ane, ki ka al wè doktè plizyè fwa, ki ka pran nenpòt ki kriz pandan. Plizyè fwa pa ane, ou vle di. Ki ka pran nenpòt kriz ka rive. Fò w konnen ke ou pa ka pran asirans ki gen yon dediktib ki wo. Wi, wi. Paske lè w pran dediktib lan wo, ou gen pou avanse kòb sa yo nan tout sèvis ke w pral pran avan. Dediktib lan se ou k ap peye dabò. Egzakteman. Kounye a, lè w fin rive a nivo dediktib sa, asirans lan kounye a ap peye balans lan. Antouka. Monchè, se yon bagay m ta renmen w byen eksplike m. Ankò yon fwa, kite, non, kite n al pran poz. Kite n pran poz. E lè nou retounen, n ap pran poz, n ap pran poz, n ap pran poz, telespektatè, epi lè nou retounen, n ap rebwose kesyon dediktib lan, epi n ap kontinye mentnan avèk sijè ki enterese nou pou jodi. A tout suit. Quality childcare is your child's start to a great future, so aim high. To prepare your kids to grow up to fulfill their dreams, the Children's Trust encourages you to ask your childcare provider if they're part of the Quality Counts program in Miami-Dade County. Quality Counts strives to improve quality in childcare by star rating providers on things like an atmosphere that promotes learning, teacher certification, student-teacher ratios, and so much more. To find a star-rated Quality Counts or accredited childcare provider near you, log on to thechildrenstrust.org or call 211. For most of us, this is the sound of childhood. But for over 4,000 children in Miami-Dade County, this is their reality. Abused, abandoned, and neglected, with no one to speak for them. But now there is a voice and hope. Voices for Children. Find out how you can be the one big difference in their lives today. Voilà, nou de retour telespektatè, yon konvèsasyon trè, trè, trè chod, trè chofe, si m ta di l konsa. E donk, avan poz lan, nou te fè, Guito t ap fè yon ti pwen sou, wè, m prefere rele w Guito. Pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm ak sa. T ap fè yon pwen sou dediktib, en, yon fenomèn kote, e si se ou menm ki gen asirans lan, se pou rive kouvri tout dediktib ou avan ke konpayi asirans lan peye kwakseswa pou ou. Nou wè fenomèn sa a nan asirans maladi, nou wè l tou nan asirans otomobil, nou wè l nan tout, pratikman tout asirans ke yon moun ka achte, se konsa ke konpayi yo striktire pwodui sa yo. Pa vre? Mentnan, sa k petèt, sa pou n ajoute tou, se pou moun ki gen Medicaid yo, ki gon fòm de dediktib ke yo peye, ki rele share of cost. Eksplike un petit peu sa. Ok, sa se yon lòt Medicaid. Paske gen de lè, moun nan jwenn yon elijibilite. Pa egzanp, gen moun ki gen yon kantite de manm nan fanmi li, epi yo bay timoun yo Medicaid, epi yo bay nan paran yo yon share of cost. Kisa share of cost la ye? Timoun nan, Medicaid timoun nan kouvri tout bagay san peman. San peman. Epi paran yo genyen share of cost. Gen de lè tou, yon paran ki pou kont yo, sa yo rele single parent yo, yo gen anpil timoun, yo konn ba yo de share of cost tou. Men kisa share of cost la? Share of cost la, li tankou yon dediktib, an menm tan li pa yon dediktib. Donk, ou gen dwa rantre nan yon plan, kankou nan Borinquen, nou gen yon plan ke yo rele, se yon sòt de frè espesyal yo ye. Pa rapò a income ou, yo di w ki frè ke w ap peye lè w vin wè doktè, ki sa w ap peye nan laboratwa. Donk, frè sa yo varye de 25 jiska yon ti jan 150. Selon sa w touche. Selon sa w touche, selon income ou. Donk, kòm ka n ap pran la a se low income, paske pratikman tout moun ki gen Medicaid yo se de low income yo ye. E low income, definisyon, se 13 000 dola ou mwens. Wi, ou pi ba de 100 pousan seuil de pauvreté a. Seuil de pauvreté a ki apeprè 11 000, prèske 12 000. 12 000, ok. Donk, lè sa, ki sa k rive? Yo bay moun sa a yon kantite kòb. Ann di moun sa gen yon ijans al lopital. Epi, li genyen sa yo rele yon share of cost de 500 dola. Donk, maksimòm pou l peye anndan lopital la, se 500 dola. Exactly. Epi, tout kòb ki vini apre montan sa a, Medicaid lan ap kouvri l. Se sa. Donk, se egzakteman apeprè, men le pli souvan, moun nan pa konprann sa, li refize al kay doktè oubyen li refize al. Non. Se pou toujou vin kay doktè, epi kèlkeswa sa k genyen, share of cost lan, w ap fè pase li, epi yo peye diferans lan. Se sa, se sa. Sa se nan ka share of cost lan pou Medicaid. Trè byen, trè bon pwen. Mentnan, m vle retounen un petit peu a fenomèn peryòd enskripsyon ouvèt sa. Ok. E ankò yon fwa, jan di doktè Sedan, gen anpil moun ki vin nan sant la, yo vin ak lèt lan, oubyen yo vin ak lèt lan two ta, en, oubyen yo vini dènye delè a, en, jou, kòmsi demen pou yo chwazi, paske demen enskripsyon an fèmen, epi yo vin ak lèt lan jodi a. Ann eseye eksplike poukisa chak ane nou remake ke konpayi asirans lan di nou ok, mwen se yon managed care company, fò w chwazi kounye a. Remonte avèk nou pou raple nou poukisa. Se pa konpayi asirans lan prèske, se ajansi ACA ki jere administrasyon sante pou tout eta. Se li menm ki parèt avèk fòmil sa, se konsa yo jere sante. Se konsa yo kontwole l, ann di kontwole sante a. Se sa. E sesi depi peryòd ke nou antre nan kesyon managed care la. Egzak, depi petèt 2011, kwè ke yo te kòmanse avèk peryòd sa. E apati de ane dènyè, yo chanje Medipass, epi yo vin pran tout lòt HMO yo. Li, yo pa, lè moun nan vini, li pase delè pou l chanje a. Gen posiblite pou l chanje asirans lan toujou. Apre menm 90 jou ke m di w lan, nan peryòd sa. Yo rele l se yon peryòd espesyal, fè moun nan gon, on, kijan yo rele, on Life event, on bagay ki chanje. On bagay ki chanje nan vi l. Paske ann di ke moun nan, pa egzanp, te gon asirans. Epi, se nan klinik ou l vini chak mwa. Epi l fè kèk tan l pa vin nan klinik la. Epi peryòd sa a gentan pase, 90 jou an pase, l pa rann li kont ke doktè a pa pran asirans sa a. Ebyen, si l rele ajans lan, si l rele santral ACA a, y ap mete l nan special agent, yo gen de konseye ki travay avèk an ekip sa yo, ki toujou disponib pou moun sa yo. Lè yo rele, yo di yo, men kisa k rive, yo bezwen al kay doktè sa, doktè sa pa pran asirans sa, ebyen sa se yon evènman li ye. Paske imajine ke w gen yon timoun ki fèt, depi l fèt se kay yon doktè l ale, epi li gen 10, 12 an, epi kounye a w pral chanje l pedyat. Paske asirans sa, pedyat li pa pran l. Donk sa se yon evènman ke yo ka chanje, yo ka chanje. Men fè gen yon bagay valab pou yo chanje. Bien sûr. Se pa paske ou te bliye. Exactement. Donk peryòd sa, pa egzanp, kounye a m kwè fen mwa sa, se fen peryòd anwolman pou ka chanje a. Sa vle di si yo pa gentan chanje l, yo p ap ka chanje l ankò. Donk apre sa yo pral antre nan peryòd espesyal la. Men pa kont, gen de moun ki pral chanje asirans lan tou, l panse se paske doktè a pa pran asirans lan, oubyen paske non doktè a pa sou asirans lan. Se pa pou l kouri, panike pou l al chanje asirans lan. Premye bagay pou moun nan fè lè l resevwa lèt sa a, se pou l kontakte klinik ke l sèvi an. Pou l mande klinik lan ki lis asirans ke yo pran. Ke w pran. Oubyen si se doktè, ki asirans ke w pran. Egzakteman. Kounye a, si moun sa genyen, si pasyan sa genyen de bezwen espesyal, fè l ale byen, fè l chita avèk yon konseye pou l gade lis asirans yo, pou l konpare egzakteman sèvis ke asirans yo pou bay, nan lis ke sa doktè ba li an, li ka ba l 5, li ka ba l 6, pou l gade ki asirans k ap kouvri egzakteman bezwen pa l yo. Bezwen pa l an fonksyon de sitiyasyon sante. An fonksyon de nesesite li nan plan, sou plan medikal. Donk, apre sa, kounye a, li ka fè chwa. Donk, lè l fin fè chwa, se yon bagay ki fasil, menm si yo ta voye yon lòt non doktè sou kat lan, ki rive trè souvan, men se ti, ou konnen, sistèm nan, l ap vini, ou konprann, ofiramezi l ap pèfeksyone, donk gen ti erè k ka pase. Se sa. Donk, se pa anyen, li vini nan klinik lan, jou l vin nan klinik lan, li vin wè doktè a, klinik lan gen pou devwa pou yo rele konpayi asirans lan, yo pa menm bezwen rele ajans ACA a menm, yo rele konpayi asirans lan, konpayi asirans lan ap chanje doktè, ap mete doktè sa. Men, fè doktè sa nan Nan plan asirans lan. Fè l nan rezo a. Alò, vwala yon lòt bagay ki echape anpil moun, hein. Network la. Fè l nan network la. Kòmsi, a, doktè m, yo pa vle pran asirans la. Se paske konpayi asirans la pa gen okenn kontra avèk ni doktè sa, ni klinik sa. Li pa nan rezo an, jan di an. So, premye pa a pou moun nan fè, se al nan klinik lan, pou l rasire l ke chwa l pral fè o nivo asirans lan, se chwa ke doktè l la fè. Toutafè. Ankò yon fwa, pou m pèsonalize l, pou m petèt bay yon egzanp, mwen, m gen yon doktè ke m ap swiv depi 20 tan, konsa. Chak ane, m di w asirans mwen, nou chanje asirans nan sant la prèske chak ane, en. Donk, si yon ane, asirans ke m pral chwazi an, doktè m nan pa gen kontra avèk li, mwen reziyen m, m kontinye al wè doktè sa, paske m p ap chanje l pou anyen. Hein, men si l pa pran, si l pa gen kontra avèk konpayi asirans ke nou pral gen nan sant la, m pa, se pa fòt konpayi asirans lan. Si m vle kenbe doktè sa, se paske m santi m ka peye l. Men, otreman, m ta prefere petèt chwazi yon plan ke doktè sa aksepte. Ou konprann? Doktè Cédon t ap di. M gon pwen m te vle soulve ke Bernard ni ou menm pale de chanjman asirans. Mentnan nou vle di moun yo pou ki rezon aka voye lèt la ba yo. Trè byen, vas-y. Donk se trè enpòtan pou nou konnen ke peyi isit se yon peyi trè demokratik, kote ke yo pa vle twòp monopòl yon sèl kote. Donk an dotre tèm, yo pa vle fèmen dwa w. Si ane sa a ke w te lan tèl konpayi, oubyen w te avèk tèl doktè, yo pa konnen ki pousantaj de satisfaksyon ke w te genyen. Donk, yo pa vle kareman, yo pa deside pou ou. Kòmsi pou bloke la, pou reziyen w avèk yon doktè. Avèk li. Donk, yo ba w yon opòtinite chak ane, si w vle, si w te fè eksperyans avèk tèl konpayi asirans, epi tèl medsen ke w te vle, si eksperyans lan te sòti byen, ou gen dwa just, si w pa gen anyen w ap fè, ou just di moun yo, ok, w ap kenbe menm doktè ou, si w vle kominike avè yo, oubyen si w pa fè okenn chanjman, yo pa gen pwoblèm avè w. Men mentnan, si w pa fè swit a lèt ke yo voye ba ou a, si w pa janm ouvè korespondans, ou pa janm fè anyen, moun yo pa konn sa k ap pase nan tèt ou. Wi, donk yo di a, ou kontan kote w ye a, epi yo kite w la. E sitou pou moun tou, kòm n ap pale sitou de Medicaid, sitou pou moun ki pafwa ki fenk kalifye pou yo resevwa Medicaid. Yo gen 30 jou pou deside, lè w resevwa Medicaid la, li pa ko sou yon kesyon de managed care, de yon HMO, nenpòt, de konpayi, ou gen 30 jou pou pran desizyon sa a. Donk, si apre 30 jou ke yo voye, pa egzanp, moun konn al fè aplikasyon Medicaid, swa pou yo menm, pou pitit yo, oubyen nenpòt, yo ansent, nenpòt, donk yo ba w 30 jou, kounye a la, e kòmsi w gen yon full Medicaid lan men w, ke w ka wè doktè w vle avè l. Men sepandan, apre 30 jou, si ou menm ou pa chwazi, w ap rete konsa, tankou Bernard sot di li a, yo fè chwa a pou ou. Epi se lè sa w pral plenyen, tandiske yo te ba w 30 jou deja. Donk sa se yon bagay ki trè enpòtan pou nou konnen. Alò, sa echape anpil moun. Wi, se trè enpòtan. Sitou apre tout sa, peryòd ke nou rele refòm, ke Eta Florid lan fè sou Medicaid lan. E refòm nan, se nan kèl bi, si n te ka raple telespektatè yo? Bi an se pou, m te ka di nan bon tèm nan, se pou elaji petèt, etann fasilite asistans sante an. Ok, sa se yon bagay. Bon, dezyèm bagay m ta ka di tou, bi a tou, pa bliye ke peyi isit tou, yo vle bay sektè prive a anpil travay. Donk, lè ke ou gen yon seri de gwoup moun, se yo menm, Leta vle bay responsablite sa a avè a yon seri de gwoup moun prive. Se sa k fè pou yo menm, pou yo manage bagay sa yo. yo vle retire l sou kont pa yo, se sa fè ke yo ba w 30 jou yo menm, yo kite l pou ou, y ap jere l, men apre 30 jou a yo menm, yo voye l bay yon òganizasyon prive. Donk, ou menm menm, se tankou Bernard sot di w, kounye a lè w pral pran ki òganizasyon prive ke w vle anba Medicaid ou a. Òganizasyon vle di yon konpayi asirans. Konpayi asirans lan ki pou di w kiyès, ki sa w vle. Donk, nou pa pral site yo la, paske nou pa pral fè reklam pou yo. So, men sepandan, se ou menm ki pou chache konnen konpayi sa a pou rele chak. Se sa ki rele w ap shop, se menm jan w al nan mall, w ap pase de magazen a magazen, jiskaske w tonbe sou sa w vle a. E Bernard sot di w bagay, donk se pou chwazi yon konpayi kote ke medikalman li satisfè w. Mo medikal la, li se yon gwo mo m di, Sa vle di ke selon bezwen primè de sante w. Si se yon dyabetik, kisa konpayi sa a ofri m kòm dyabetik pa rapò a yon lòt? Egzakteman. Si m malad, si m gen HIV, AIDS, gen konpayi ki espesyalize nan jere sante malad ki gen HIV. Se sa. Èske asirans sa a, èske konpayi sa a, li pran ka moun ki fè HIV? Se sa. E gen de moun, gen moun ki gen diferan fòm andikap, hein? E gen de konpayi tou ki jere, ki espesyalize nan swen sante. Èske li bay transpòtasyon? Egzakteman. Trè enpòtan. Se sa. Se pa tout ki bay li. Se sa. E donk, dènye eleman, se ekonomi an. Paske jisteman, Leta reyalize ke si n antre nan yon modèl jesyon sante, jesyon swen sante, avèk yon medsen fanmi ki an tèt de swen yon pasyan, sa vle di ke medsen sa a, ansanm ak pasyan yo pral pran de desizyon ansanm, ki pral, nan yon premye tan, redwi frè medikal, sanse. E nan yon dezyèm tan, medsen an konnen tou ke konpayi an ap peye l an fonksyon de bòn sante moun nan, oubyen amelyorasyon ke moun nan vin santi apati de swen ke medsen an ba li. Wè, donk, refòm nan. Se lè w antre nan medsin prevantiv la. Donk, refòm nan, li, aspè sa a ta bon, nan la mezi ke, an efè, sa non sèlman pèmèt ke frè sante yo bese, hein, bese pou tout moun, men tou ke kalite swen ke yon pasyan ap jwenn ap amelyore. Sètadi ke moun nan santi l li pi an sante, li pi djanm, paske gon moun k ap veye tout sa l bezwen, jere sante l, ede l fè bon chwa. Pou evite ka dijans. Pou evite ijans, toutafè. Vwala, se byen di. M ap ouvri yon lòt ti parantèz pou jisteman chwa e asirans yo. Li trè enpòtan paske nan Borinquen, nou rankontre ka sa anpil. Paran k ap fè chwa asirans yo. Gen de nan timoun yo ki genyen de pwoblèm pou yo pale, pou yo atikile. E nan klinik lan, nou gen yon espesyalizasyon konsa, se petèt nou yonn ki gen lan. Special needs. Yeah. Ki se speech therapy. Se yon pwogram ki rele APEX. Men gen de nan yo k pran asirans lan ki pa t konnen ke timoun nan pral pran bagay sa. Yo fè 1 an, yo fè 2 zan ladan li. Epi asirans lan pa janm ka voye yo ale nan yon speech therapy. Donk gen de asirans espesifik pou timoun sa. Kòm nou di, chak asirans gon espesyalite. Egzakteman. Donk si lè w ap fè chwa sa, e gen ladan yo ki pa nan lis ke yo voye ba ou an. Pa egzanp, CMS, nan lis ke yo voye bay moun nan, li pa ladan. Sa vle di fò w konnen ke timoun nan gon special need. Li bezwen yon espesyalis kèlkonk, yon terapi espesyal adisyonèl. Egzakteman. Nan entèvyou ke w fè avèk counselor lan, nan moun k ap resevwa w lan, ou di l kisa, epi li menm l ap gide w nan chwa sa. Lè sa nou swete ke paran an li menm tou, li reyalize ke timoun nan bezwen swen adisyonèl sa. Paske trè souvan, nou pa toujou wè ke se yon timoun ki pa tande byen, oubyen se yon timoun ki pa pale jan l ta dwe pale pa rapò a laj li, oubyen se yon timoun ki pa wè byen. Se pa tout paran ki remake ti siy sa yo bonè ase pou yo te gentan fè chwa a. Wè. Donk, kite n al pran dènye poz nou, epi lè n retounen, mentnan, konsèy yo se pral, kòman w chwazi, nou pral repete sa, epi kisa pou moun fè pou mye konprann tout enfòmasyon sa, tout pwodui asirans sa yo, tout konpayi sa yo, kesyon managed care, open enrollment, peryòd enskripsyon ouvè e tou sa. N ap retounen avèk konklizyon edisyon jodi an, telespektatè. A toutalè. Change is coming to the world of healthcare. The Affordable Care Act guarantees health insurance access for everyone. And you may have a few questions about it. Which plan is right for me? How much is it going to cost? Do I qualify for financial help? Relax. You're not alone. Florida Blue is here for you. Just call 1-800-362-0621 to talk to someone who understands your needs. We're ready to answer all your benefit questions, help you choose the best plan for you and your family, and even show you ways to help pay for coverage. We have people all across the state ready to guide you through the changes in healthcare. You will even be accepted if you have pre-existing conditions. But the time to enroll is right now. So call 1-800-362-0621 today or visit floridablue.com to shop our plans, find a local agent, or locate a Florida Blue center near you. Because when healthcare questions happen, we're here for you. Call today, 1-800-362-0621. Leta Laflorid ofri yon asirans lasante ki kouvri timoun yo depi yo fèt jis lè yo gen 18 an, menm si tou de paran yo p ap travay. Florida KidCare kouvri divès kalite sèvis medikal, sòti sou vizit doktè, lopital, ak tout ka ijans. Sant la, The Haitian Neighborhood Center, envite tout paran ayisyen yo pran avantaj asirans Leta Florida KidCare. Pase nan 5000 Biscayne Boulevard ou rele 305 573 48 71 pou reklame yon aplikasyon. Asire pitit ou. Vwala, nou rive a konklizyon edisyon jodi an, telespektatè, men anvan n ale, nou vle reprann un petit peu kesyon ki lye avèk peryòd enskripsyon ouvè pou tout moun ki gen Medicaid yo, tout moun ki gen Medicaid alawonnbadè, yo nan yon plan managed care. Petèt ke yo pa reyalize sa, men jodi an la, n ap raple yo ke wi yo ladann, e se sa k fè yo resevwa yon lèt de CMS oubyen de ACA, Agency for Healthcare Administration, ki di yo, atansyon, men ni, peryòd enskripsyon ouvè lan vle di ke ou gen okazyon pou chanje konpayi asirans k ap jere swen sante w. Pa vre? Si ou resevwa yon lèt konsa, ou pa fin konprann sa l ye, ou pa fin konprann kisa pou chwazi, kiyès pou chwazi, kouman pou chwazi, si w vin nan sant la n ap ede w konprann li mye, si w al nan Borinquen gen moun ki ka ede w konprann li, si w al nan nenpòt òganizasyon kominotè, de CHS, de Fanm Ayisyèn nan Miami, de Little Haiti Health Center, kèlkanswa òganizasyon k ap bay swen, k ap bay sèvis nan kominote an, yon moun ap toujou pare pou ede w konprann sa lèt lan di. Pa bliye ke si w kite tan an pase, 30 jou an pase, epi w pa gen tan chwazi yon konpayi ki pou jere swen w, ebyen, ou gen petèt jiska 90 jou pou fè chanjman an. So, aprè 90 jou, ou bloke, ou kole avèk konpayi sa pandan 1 an. Ok? Donk, alò, se yon rapèl ke m te vle fè pou asire nou ke telespektatè yo sezi pwen sa. Hein? Donk, peryòd enskripsyon ouvè pou tout moun ki gen Medicaid. Se moman sa jiska fen jiska fen jen, jiska fen jen pou chwazi yon konpayi. Gen yon dizèn de konpayi konsa, akote de konpayi ki espesyalize nan swen pou moun ki fè HIV oubyen AIDS, oubyen pou timoun e adilt ki genyen tout yon gam de andikap, de disability. Gen de plan ki fèt, ki taye pou moun sa yo presizeman. Pa vre? Donk, si w konnen ou gen yon timoun ki gen yon andikap, swa l pa mache, oubyen li pa pale, li pa wè, li pa tande, kèlkanswa andikap lan, chwazi yon plan asirans Medicaid ki gen espesyalis, ki pral reponn a bezwen timoun sa. Pa vre? Kòrèk. Pou tout lòt moun yo, chwazi sou ki baz? Kisa n ta sijere? Bon, nou te pale de medikalman endike. Ok, trè byen. Ki endike pou ou, sa vle di swivan, menm pou timoun nan, pou granmoun nan tou. Epi dezyèmman tou, swivan lis de sa yo bay, paske chak konpayi sa yo, chak bagay, gon avantaj, gon dezavantaj. Se sa, gen ki ba w transpò, gen ki ba w manje, gen ki ba w tout kalite swen, tout atansyon ki akote de sante, yo ba w tout yon seri de ti bagay adisyonèl. Donk se yo menm ki pou eseye tou konsilte yon moun ki konnen, oubyen al nan klinik doktè abitye, Pou ede yo konpare. Yo ka ede yo, sekretè yo ka la, yo ede yo, yo ka di, ok, men lis yo, men sa sa bay, men sa sa bay, oubyen si w vle rete menm nan. Ou pa oblije chanje, non, si kote w ye a bon. Efektivman. Si kote w ye a bon, ou pa bezwen chanje. Se sa. Yon sèl bagay, kòm m te di l pi devan, ke yo ofri w yon opòtinite, si w pa satisfè, pou w chanje, pou w al kote w vle, ki ka satisfè w. Manman m gen Medicare, pa vre? Tiye l, rache l, pa gen moun k ap retire l nan men Humana. Paske, pou li menm, Humana satisfè tout bezwen li, ba l tout swen, tout sèvis ke l bezwen. Chak fwa ke l resevwa lèt, vwala, men tèl konpayi, men ni, byenvni, n ap fè sesi, n ap ba w sela, n ap voye w an vakans tèl kote. Li di, a non, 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 mèsi, m ap rete la avèk konpayi sa a, paske depi tout tan sa a, se avèk li ke li ye. Anyen pa deranje l, donk li pa pral rock the boat, si w vle. Ou te vle ajoute yon bagay, Bernard, m te remake sa. Ou mansyone Medicare, e m te vle mansyone tou pou moun, gen moun ki gen Medicare, ki kalifye tou pou Medicaid. The dual eligibles. Li trè enpòtan. E lè yo pran Medicaid lan, li p ap retire anyen sou benefis ke yo resevwa nan Medicare la. Donk, se pou yo toujou, si yo gen low income, se pou yo toujou vini. Sa yo fè kounye a, tout sa Medicare lan pa bay, y ap konplete l avèk Medicaid. Se sa nèt. Sa se lideyal, hein. Donk, li trè enpòtan pou yo konnen sa, paske gen anpil moun ki gen Medicare ki pa konnen ke yo elijib pou Medicaid. Medicaid. Elijibilite pou Medicaid lan, menm lè w gen Medicare, se paske ou pa gon revni, ou pa gon revni, pa gon revni ki depase 12 000 dola ke n ap di an. Egzakteman. Pa vre? Donk, menm lè w fin travay, ou fin retrete, ou resevwa chèk pansyon ou, Medicaid lan bon paske li kouvri lòt frè, medikaman ou pa bezwen achte lè sa, paske li gen li kouvri sèvis dantè tou, gen de lè, donk, gon bann lòt bagay ke w ka jwenn ladan li ke lòt la pa kouvri. Egzakteman. Donk, li toujou enpòtan lè moun nan chache pou l chache gade si l kalifye pou pwogram sa yo. Alò, m ta sijere telespektatè ki pa fin si yo, rele, rele swa nan sant la oubyen nan Borinquen, rele pou mande, pou di ou gen Medicare e ou bezwen konnen si w elijib pou Medicaid. Egzak. E sèl bagay yon moun ka di w se non, ou pa elijib, e sa p ap tiye w. E men omwen si w poze kesyon an. E nan sant ke w prale a, nou trè enpòtan pou n mansyone sa. E lè w parèt pou yon moun asiste w, pa egzanp, pou fè yon aplikasyon pou Medicaid, moun k ap asiste w la pa ka di w ouvètman ke w pa elijib pou sa w vin fè a. Wi, li pa Se apati de aplikasyon an kounye a pou biwo konsène a konnen, enben, kandida sa a, li pa elijib pou pwogram sa a. E nan menm sans sa, gen anpil moun ki vini, yo di w, a, fè yon aplikasyon Medicaid pou mwen non. Ou di, bon, pa gen pwoblèm, ou fè l, paske se pa nou menm sant la ki pral detèmine si w elijib. E nou voye aplikasyon an ale, lè yo apwouve l, se yon KidCare yo bay moun nan. Ou konprann? Paske, selon revni moun nan, yo detèmine ke, a non, w ap touche sifizaman de kòb pou w peye KidCare. Donk, yo pa bay timoun nan Medicaid, yo ba l KidCare. Wè. M ap tou mansyone pou kominote ayisyèn nan tou, konnen gen moun ki fèk rezide e ki gen prèske 5 an, timoun yo gen 5 an isit. Li trè enpòtan pou konnen ke apre 5 an rezidans yon timoun gen, li elijib pou l gen Medicaid. Right, right. Men fò l rezide nan peyi an. Non, definitivman. 5 an. Sa, fenomèn sa, moun pa toujou dakò avèk li, epi yo pa souvan, yo pa toujou sonje l non plis tou. Men an Florid, se sa lwa a ye. Nan lòt eta, bagay yo un ti peu diferan. Yo gen sa yo rele Extend Medicaid lan, ki son lòt fwa. Men nan Florida, nou poko genyen ni, men an atandan, depi moun nan gen 5 an rezide, se pou l reziye l, vin fè li, paske li bon pou li, paske yo okouran, yo gen rezidans lan depi 5 an, men yo pa konnen y ap peye doktè. Right, right. E poutan, yo elijib, timoun yo elijib pou yo gen Medicaid lan. Men il fo ke yo gen rezidans depi 5 an. Depi 5 an. Mentnan, lè, une fwa ke w gen asirans ou, ou fin chwazi plan ou, ou gen yon konpayi ki vrèman, li vin chèche w pou mennen w ka doktè, etsetera, kisa n ap konseye telespektatè yo an tèm de maksimizasyon de pwodui asirans maladi sa yo? Kisa pou yo fè? Bon, nou konnen ke asirans lan se yon opòtinite, yon fasilite, m ta ka rele sa. Li fasilite w pou w pa retire twòp kòb lan pòtfèy ou, lan pòch ou. Se pou sa w genyen l. Donk, itilize l. Lè w itilize l, ou fè plis prevansyon. Ou pa tann se lè w malad. Chak ane, w al wè doktè ou, doktè a fè w sa k rele yon tchèkòp pou ou depi lan tèt jiska pye. Yo tcheke tout kò w, yo fè tout tès pou ou. Ou konprann? Gen de laj ke w genyen, pa egzanp, gen kolonoskopi, depi w lan 50 an, fò w fè l. Fi yo nou konnen tou, fò w fè mamografi. Kolonoskopi se fi kou gason. Kou gason, ou fè mamografi pou fi. Gason ka fè l tou, si, pa egzanp, ou sot lan yon ras ki yo te detekte kansè nan sen. So, apre sa, gen tout seri lòt tès ou ka fè, gason konnen fò tcheke pwostat ou, tès PSA chak ane. Ou konprann? Donk, ale! Ò, aktyèlman, pa bliye ke medam yo tou, wi, medam yo wè jinekològ yo, tout bagay sa. Donk, lè w ale kay doktè, ou gon avantaj pou yo detekte pou ou yon bagay ki kapab petèt kapab vin konplike vi w. Men, si w ale chak ane, Premye ane an ou anfòm, dezyèm ane an ou prezante ak yon bagay ki anòmal, doktè a gentan wè l. Gentan wè l. Men si w kite 5 an, 10 an pase, ou kandida pou al anba tè. Nèspa? E m ap di sa, se pa pou yon plezantri, non. Se paske m tèlman wè anpil ka de moun k ap viktim de kansè, kansè sen, kansè pwostat, kansè kolon. Epi, se jisteman paske pa gen okenn check-up ki te janm fèt. Moun nan wè ke sen an anòmal, li wè sen an fè l mal, li wè sen an kwochi, li wè sen an gon likid k ap soti ladan l, li paralize pa lapè, paske m pa kwè ke se wè ke l wè bagay lan pa nan plas li. Lapè paralize l, li pa rele, li pa chèche swen, epi pi devan, li tonbe. Alò, Donk, fò pa bliye kesyon zye tou. Ah oui, bien sûr, bien sûr. Vizyon e dan. Très bien. Swen dantè. Vizyon e dan. Merci, merci. Pou m ajoute, bagay la se yon travay konplè li ye. Ok? E m pral yon ti jan pi lwen paske pa bliye gen de sant sante. E m ap pran egzanp, bon, m ap oblije di l kòm Borinquen, ki ale odela de asirans yo. Gen de bagay asirans yo pa bay, men sèvis lan anndan sant sante sa a, nou genyen l ke moun nan asire ke l pa asire, nou swiv sa l genyen. Yon fason pou kenbe pasyan sa a, pou kenbe kliyan sa a. Gen de paran k mennen timoun yo ki pa elijib pou Medicaid paske yo pa gen estati imigrasyon pou ba yo. Men yo bezwen swen an. Donk, pwogram nou genyen pou sliding fee an antre ladan l. Se sa. Nou gen de pwogram andoskopi yo fè pou moun yo gratis chak ane. Nou gen yon pwogram yo fèk mete la ki se yon behavior care ki trè avantaje. Donk, kèlkeswa sa moun nan genyen, l ap jwenn yon avantaj anndan bagay la. Se sa. Donk, lide se ke si w poze kesyon, chèche enfòmasyon, poze kesyon, vin lakay nou, al kay doktè a, al kay HFC, w ap jwenn yon repons. Vin nan Borinquen, nou gen tout yon staff, nou gen tout yon ekip ki la, ki disponib pou sèvi w. Pa gen rezon jounen jodi an pou yon moun rete san swen sante. Si moun nan ka gen asirans prive, gen fason pou n ede l jwenn li, ke se nan travay li pou n ede l mye konprann chwa, oubyen ke se apati de mache asirans lan, apati de lwa Obamacare lan, oubyen Medicaid, KidCare, Medicare. Pa vre? Donk, m panse ke la, nou pran fen a emisyon jodi a. Anpil bagay pou n te di. Fò n refè sa ankò yon lòt fwa. Telespektatè, si jamè gen yon kesyon, gen yon bagay ke n pa konprann, nou bezwen plis enfòmasyon, pa ezite rele nou nan sant la. N ap toujou konekte nou avèk Borinquen oubyen avèk Doktè Sedan. Men lide se ke nou gon kote, nou gon kote n ka frape pou n poze kesyon, pou n rele anmwe, pou n mande soulajman. E nou la pou sa. Pa vre? Donk, mèsi anpil. Mèsi a nou de envite. E cho trè enteresan. Epi n ap ba nou randevou pou yon lòt emisyon Teleskopi yon pwochèn fwa. Mèsi anpil.